Bonswa oubyen bonjou, sa depan de kote w ap gade videyo sa a. Mwen se yon kretyen k ap fè rap, ke w renmen anpil, ke ou ka konn tande, petèt ki pa twò ekoute se vre. Men ou konnen, se zanmi w Apolojèt Merivens. Se kiyès Apolojèt Merivens ye? Anpil moun swiv nou sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. Donk gen moun ki ta renmen konn kiyès Apolojèt Merivens ye. Ki se la défense de la religion par ou avec la parole de Dieu, l ap defann lafwa. Donk an gwo, apolojèt la, l ap defann lafwa. Defann lafwa, sa vle di tout sa ki fonde, tout sa Jezikri fonde, tout sa ki enspire de Dieu, tout sa ki biblik, ki evanjelik, ki teyosantrik. Ok, e si n ap pale de la fen dè tan, e tout sa ki eskatolojik, men ki santre, ki gen baz biblik, ki fonde nan Bib lan, ki pa andeyò de sa Bondye di, andeyò de, kòm de kab di, enspirasyon divin, e de sa Sentespri de Dye enkilke, de sa Sentespri de Dye pataje nou. Se yon bagay ki senp. Donk, apolojèt la li menm, oubyen yon apolojèt kretyen, li la pou l defann sa nou rele lafwa.